Kouman nou ye mezanmi, ke Bondye beni nou tout. Se pou Bondye beni nou tout nan yon fason abondan nan non gloriye Senyè Jezi a. Se pou Lespri Bondye a, se pou Sentespri a fè w konprann volonte l nèt pou lavi w, o non de Jezi. Nou te pale yè, nou te pale yè sou lapriyè David te fè a. Nou te pale sou lefèt ke moun yo pa fèt daprè volonte Bondye. Sòf si yon moun gen konsyans sou sa, li gen konsyans epi yo vle fèt yon dezyèm fwa. Yo chache, yo sipliye Bondye, yo sakrifye pou li, epi Bondye reponn moun sa akòz lafwa nan Senyè Jezi a. Atravè lafwa nan pawòl li a. David te di konsa, David te di, wi, depi m fèt, mwen fèt ak peche nan kè m, depi nan vant manman m. Tout limanite antye, se menm bagay la tou, yo fèt ak peche nan kè yo, depi nan vant manman yo, yo gen peche nan kè yo. David te di sa, epi li kontinye, nan kontinyasyon, li di konsa, men ou vle pou yon moun sensè nan tou sa l ap fè, tanpri, fè m konprann tout bagay non. Wa David te konnen ke Bondye konnen tout bagay, li pa bay manti. Li se yon Bondye ki gen verite nan men l. Li se yon Bondye ki gen lanmou, mizerikòd, konpasyon. Li konnen, li te konnen ke Bondye se siprèm jij ki la pou lontan, ki la pou toutan. Epi li di, men ou vle pou yon moun sensè nan tout sa l ap fè. Tanpri fè m konprann tout bagay. Li konnen, mezanmi, Bondye konnen tout bagay. Sa ki nan pwofon kè imen, se sa Bondye konnen. E li renmen lè li wè yon moun sensè, yon moun ki bay laverite, yon moun ki pa pran pòz yon bagay, tandiske li se yon lòt bagay. Bib la di, men ou vle pou yon moun sensè, yon moun sensè, ki sa vle di yon moun sensè? Se yon moun ki pa pran pòz yon bagay, tandiske li se yon lòt bagay. An reyalite, li se yon moun ki bay laverite, ou konprann? Poukisa? Paske bagay Bondye, se pa pou tout moun. Pou yon moun gen aksè ak bagay Bondye, yo dwe imilye tèt yo, yo bezwen soumèt devan volonte Bondye. E anvan tout bagay sa yo, yo dwe rekonèt ke Bondye se Letènèl jij, jij etènèl, jij ki la pou toutan. Li se yon Bondye ki gen tout pouvwa. Epi David, li te di kòmsi letènite diven revele pou moun ki nan fon kè yo, nan fon nanm nan, anvi konnen Bondye. Tankou nou konn di, Bondye konnen kiyès ki va delivre, kiyès ki pap delivre. Li konnen ke majorite moun, li konnen ke majorite moun pap delivre. Poukisa? Paske yo pa merite? Non. Se pa paske yo pa merite. Se pa kesyon merite ou pa merite, mezanmi. Pa gen anyen pou wè ak merite pèsonèl. Men, kisa k ap pase? Gen moun ki anvi yon lavi pwòp, netwaye, malgre yo viv nan peche, malgre yo viv nan fè sa ki mal, nan peche. Men moun sa yo anvi, gen yon anvi anndan tèt yo. Bondye, m pa vle lavi sa a. M pa vle kontinye konsa. Mwen te gentan pale avèk nou sou yon temwayaj yon ti jenn fi ki te yon lajenès, eskize m, li te jenès, tandiske li nan yon chanm avèk yon gason ki t ap fè bagay avè l, e nan nanm nan li t ap panse konsa, Bondye, se pa sa m vle, men m pa konnen kijan m ka chape anba sitiyasyon sa a, m pa konnen, m pa gen travay, m pa gen mwayen, m pa gen moun pou l te ka ede m, kisa m ka fè? Sa se sèl fason ke m jwenn pou touche yon ti kòb pou m ka manje. Se pa sa m vle, se pa sa m vle pou lavi mwen. Bondye wè senserite ak entansyon ki nan fon kè moun nan, epi l ap fè kisa? L ap louvri pòt opòtinite pou moun nan soti anba sitiyasyon sa e jwenn delivrans. Menm bagay la tou, gen moun anndan kèk legliz ki yo se moun relijye, moun fè sa ki bon, yo mache dwat, men yo pa anvi lajistis Bondye. Yo viv nan fè sa ki mal, yo konnen ke bay manti se yon bagay erè, vòlè se yon bagay erè, men yo fè l, yo fè yo, yo fè sa. Yo konnen ke twonpe lòt moun, pase lòt moun pa dèyè, se yon bagay ki pa bon, men yo fè l. Malgre yo gen konesans sou pawòl Bondye, yo pèsevere viv nan peche. Nan lòt bò a, nou genyen moun ki pa konnen pawòl Bondye, men yo swaf viv nan lajistis Bondye. Pou moun sa yo, Bondye va revele tèt li. E lè li revele tèt li pou moun sa, se pa nenpòt ki jan. Li revele tèt li pou moun ki gen yon kè sensè, ki gen bon entansyon nan kè yo. Pa gen anyen pou wè ak pèfeksyon, men yo gen yon entansyon, yon bon entansyon, entansyon pou mache dwat devan Senyè. Epi li di konsa, men ou vle pou yon moun sensè nan tout sa l ap fè, tanpri fè m konprann tout bagay non. Sa vle di Bondye revele sajès li pou moun ki sensè. Ou p ap jwenn sajès Bondye nan maketing oswa nan mache, nan makèt. Ou va resevwa sajès nan men Bondye sèl lè ou anvi e chache l ak tout fòs kè ou. Pa egzanp, gen moun ki fè jèn Dànyèl, gen moun ki fè jèn Dànyèl nan moman sa a, k ap fè efò, y ap fè pati pa yo, yo pa jwenn sa yo ap chache, non, men yo nan chemen, yo nan fè sa yo dwe fè pou yo gen yon esperyans ak Bondye e resevwa batèm nan Sentespri atravè Bondye Pitit la, Senyè Jezi. Nan vèsè 7, li di, nan Sòm 51, vèsè 7, li di, Wete peche m lan avèk yon branch izòp, konsa m ap nan kondisyon pou m fè sèvis pou ou. Lave m, m ap pi blan pase koton. David te konnen obligasyon pou yon prèt. Epi, izòp se yon plant kote yo itilize nan Loryan, epi yo konn itilize izòp, yo mete yon pakèt izòp ansanm, yon pakèt plant sa ansanm, epi yo fè yon, tankou yon bwòch, tankou yon bagay ki ka wouze, wouze dlo, pa egzanp. Epi, yo te konn fè kisa? Kenbe l e wouze kèk bagay nan tanp lan ki reprezante netwayaj. Yo kenbe yon pakèt izòp, kòmsi yon touf bwa, konprann? Epi yo wouze kèk bagay, dlo oswa san, nan tabènak la oswa nan tanp lan pou konsakre plas la pou Bondye. Sa reprezante netwayaj la. Konprann? Nou pral fini jèn Danyèl la nan jou 21, men nan jou 22, ki se dimanch, nan tout legliz inivèsal, nan jou 22 mwa dawout la, nou pral fè netwayaj. Nou pral netwaye moun yo avèk izòp. Nou pral fè yo konnen ki sa izòp ye. Nou pral wouze, wouze dlo, dlo pwòp, ki reprezante Sentespri, ki reprezante sa ki pwòp. Nou pral wouze dlo sou moun k ap vini nan legliz nan jou 22, kote ke nou pral nan mòn, nan mòn Èmon, epi nou pral fè yon priyè pou tout moun ki swete viv dwat, viv nan lajistis Bondye. Nou pral fè yon vwayaj jiska nan mòn Èmon, si nou pa gen okenn anpechman, si pa gen okenn bagay pou anpeche nou akòz kowonaviris, ou konnen sa, si pa gen entèdisyon, entèvansyon, nou prale nan mòn Èmon, kote ke nou pral fè yon priyè espesyal pou netwaye nou tout. David te di, wete peche m lan avèk yon branch isòp. Sa vle di, se eleman yo te konn itilize pou netwaye, reprezante, fè yon pwopozisyon netwayaj nan tanp lan. E ou menm k ap gade nou nan emisyon sa, ou menm ap deside, ou nan faz desizyon, kòmsi w ap sonde tèt ou, epi ou di, m pa vle pran yon atitid nan emosyon, m pa vle pran atitid nenpòt ki jan, m ta renmen pran yon desizyon avèk konsyans mwen pwòp, paske lè m fè yon bagay, m ap fè l jiska lafen. Nou pral fè konsekrasyon jeneral sa pou tout pèp legliz e pou tout moun ki enterese nan patisipe ansanm avèk nou, menm si yo pa manm legliz inivèsal, men yo enterese nan sa, enterese nan gen yon lavi pwòp, jou 22 nan mwa dawout la, nou pral fè sa. Jou ke nou va fè netwayaj, fè nou gen yon lavi pwòp. Nou pral sèvi avèk yon branch izòp e dlo pwòp pou nou ka pirifye lavi moun yo. Li di konsa, wete peche m lan avèk yon branch izòp, konsa m a nan kondisyon pou m fè sèvis pou ou. Lave m, m a pi blan pase koton. Jan, nan menm fason yo te konsakre prèt yo, nan menm fason yo te konsakre moun nan tanp lan, e li di, lave m, m a pi blan pase koton. Sa l ap mande, se yon bagay espirityèl, epi nou lave kè nou nan san Jezi a. Lè li di izòp, èske w sonje ke nan istwa pèp Izrayèl la, lè yo soti e kite peyi Lejip pa dèyè, nan dènye jou kote ke yo te bezwen touye yon ti mouton, yo te bezwen kenbe san ti mouton an e pase l nan pòt kay la. Epi, lè zanj ki te vini bay lanmò pou pèp ejipsyen yo, pèp ejipsyen an, yo wè san nan pòt kay yo, e li pa touye okenn moun nan pèp Izrayèl la. Yo te bezwen kenbe izòp mouye nan san ti mouton an e pase nan pòt kay la. Sa reprezante san Jezi Kris, San Jezi te vèse pou tout moun ki obeyi tout pawòl li a. Netwayaj sa a se yon bagay espirityèl ki ka senbolize yon bagay ke nou va fè nan Legliz Inivèsal, e nou va itilize izòp, e nou va itilize dlo. Dlo, se sa nou va itilize. Fè m tande pawòl ki pou fè kè m kontan an. Sa vle di, David, li te tonbe nan yon gwo imilyasyon, nan gwo wont. Lè li te fè lapriyè sa, pwobableman li, kè li fann, li te santi l blese paske li te ofanse Bondye. Li ofanse Senyè nan sa li te fè a. Epi li di, fè m tande pawòl ki pou fè kè m kontan an, pawòl ki pou fè m chante. Sèl Sentespri a kapab fè sa. Sèl Sentespri a kapab bay kè kontan pou yon moun ki viv nan lapenn. Pa gen okenn bagay, okenn moun ki ka fè sa. Kanaval, richès, fèt, lajan, vwayaj, pa gen okenn bagay nan sa ki ka fè kè moun nan kontan. Sèlman Sentespri a gen kondisyon pou l fè sa. Epi David te di, wete, fè m tande pawòl ki pou fè kè m kontan an, pawòl ki pou fè m chante a. Wi, ou te kraze tout zo nan kò m. Nan moman sa a, li te pwofetize nan jan, sou jan Senyè Jezi, yo kraze Jezi nèt sou bwa Kalvè. Pa kraze fizikman, men nan, se kòman Jezi te santi sou bwa Kalvè. Se kòmsi yo te frape l nèt, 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 nèt. Li santi l mal, kòmsi kò, kòmsi zo ki nan kò l yo te kraze l nèt. Se poutèt sa li itilize fason pou pale konsa. David te rekolte nan sa li te plante. Li te plante peche, li rekolte sa li t ap pase a. E li santi l kòmsi kò, kòmsi zo ki nan kò l yo kraze. Epi, Senyè Jezi pa t fè peche. Li pa t fè okenn peche. Men, li atire sou kò li. Tandiske li sou bwa Kalvè a, tout peche limanite, afen ke li te ka pote ansanm avè l nan kò l tout peche limanite, epi konsa tout moun te gen, ta pral resevwa dwa pou resevwa delivrans ankò e pa esklav peche ankò. David te pale ke ou te kraze tout zo nan kò m, men li, se pa fizikman, li t ap pale kòmsi li santi l san okenn espwa. Sa se kòm yon doulè ki gwo anpil, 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 anpil. An reyalite, David pa t konnen, men li t ap pale sou sa, sou sa ki ta pral pase avèk Jezi. Lapriyè repantans sa, lapriyè ki eksprime doulè sa a, se menm bagay ki te pase ak Jezi, paske li jemi akòz peche nou yo. Lè li te nan jaden, nan mòn Oliv yo, li te priye Bondye, wete devan mwen gode sa a. Jezi pa t vle. Men li di, pa fè volonte m, men fè volonte ou yo. Sa vle di, Jezi sakrifye tèt li anvan yo te kondane l, bat li e kloure l sou kwa. Li deja, li te deja jemi, paske li te konnen ke li ta pral separe l, separe l e rete lwen Papa ak Sentespri a, pou l tounen pwòp madichon nan plas nou. Li pote madichon ak peche nou yo nan plas nou. Se nan lafwa sa, se nan lafwa ke nou genyen nan Senyè Jezi a, nou gen privilèj pou nou ka resevwa delivrans ak padon pou tout peche nou yo. Lè sa a, mezanmi, pa bliye sa. Pa bliye sa. Nenpòt peche nou fè, tout sa nou fè ki mal, premyèman, nou komèt yo kont Bondye. Nou fè yo kont Bondye. Peche sa a, se lakòz yo te kloure Jezi sou kwa a. Epi David te di, li te pale sou dezi pou resevwa kè kontan ankò, pou Bondye fè l, fè kè l kontan ankò. Paske, tandiske nou pa gen konsyans pwòp, netwaye, nou pa t gen lapè. E se sa ki te pase avè l. Paske si yon moun pa gen lapè, si yon moun pa viv ak kè kontan, ak kè poze, li pa gen lajwa. Lè yon moun pa gen lapè, pa santi yo anfòm byen, se paske li pa gen lapè. Si li pa gen lapè, se paske gen yon peche ladan l. Petèt li gen yon distrè nan plezi lachè. E lachè vle plezi jodi a, demen, chak jou, chak jou li vle plezi. Kè nou pap, li pa janm satisfè. Se tankou je nou. Je nou pa fatige gade, chache gade yon bagay ki ka fè lachè a plezi. Se menm bagay la tou, sa ka pase nan kè nou. Li pa satisfè avèk anyen. Epi, lè yon moun fè yon peche, konsyans li frape. Konsyans li frape, li pa viv ak kè poze, ni menm ak Bondye, ni menm avèk li, avèk tèt li. Tandiske peche li te fè a kontinye anndan tèt li, l ap viv konsa, kòmsi tout zo kraze nan kò l. Èske w konprann? Gade enpòtans pou nou mete kè nou, dezi nou yo, tout sa m plis renmen nan lavi m nan, tout sa m plis vle nan lavi sa, depoze sou lotèl la. Depoze tout kè nou sou lotèl la. Fè kè ou soumèt ak vwa Bondye, ak lespri lide Kris la. Afin ke ou kapab resevwa lapè, premyèman avèk ou menm, e apre sa, avèk Bondye. Dakò? Demen m ap pale plis sou sa, n ap kontinye. E m kwè ou te gentan wè plizyè temwayaj kote ke moun yo di, lè mwen resevwa batèm nan Sentespri a, m te santi kè m kontan anpil, yon lajwa, yon gwo lajwa, tèlman gwo, ni menm nan maryaj la, ni menm lè pitit mwen fèt, pa gen okenn bagay ki te ka konpare ak esperyans pou m te resevwa batèm nan Sentespri a. Paske sa se yon lajwa nou pa ka esplike. Mwen menm te genyen lajwa sa, mwen gen kè m kontan konsa, men m pa gen mo pou m ka esprime esperyans sa avèk Bondye. Sa Lespri Bondye a fè lè li antre anndan tèt nou. Moun nan viv ak kè kontan tout bon. Li pa depan sou yon moun sesi sela pou l viv ak kè poze. Li pa depan sou mari, fanm, pitit, fanmi, siksè. Li pa depan sou okenn bagay sa yo paske li viv ak kè kontan avèk li menm, paske Sentespri, ki se moun ki bay lajwa anndan tèt yo. Èske nou konprann? Mezanmi, se sa ki fè yon gwo diferans. Jezi te ofrann Bondye Papa a pou delivre limanite. Men limanite rebèl anpil, mechan anpil, tankou Bib la di, Jezi te vini pou moun ki pou l yo, men moun ki pou l yo refize. Men moun ki resevwa l, moun ki ofri tèt yo kòm ofrann vivan, sa vle di mete tout lavi yo sou lotèl la kòm ofrann vivan pou Bondye, yo tounen vini moun ki gen anpil kontantman. Lè yon moun resevwa Lespri Bondye a, ki se Sentespri a, l ap vini pwòp ofrann. Paske li genyen Lespri Bondye sou li. Li vle genyen nanm pou Bondye. Li vle sèvi Bondye tout bon. Li vle ede lòt moun. Li vle al nan lopital, vizite moun. Li vle al nan prizon pou genyen nanm pou Bondye. Mwen, se sa ki te pase avè m. Mwen te vle pataje ak tout moun sa m te resevwa nan men Bondye. Mwen gen 57 an, mwen pote anndan tèt mwen menm dezi, menm pwopozisyon, menm angajman, menm dezi pou pataje avèk lòt moun yo sa Lespri Bondye a te ban mwen an. Pou mwen menm, sa pi enpòtan pase tout bagay, paske m pa ka sere pou mwen menm. M pa ka sere lajwa sa sèl pou mwen menm. Mwen, lè mwen resevwa batèm nan Sentespri a, nou vle pataje lajwa sa pou tout moun. Moun ki resevwa Lespri Bondye, moun ki resevwa Sentespri, li, moun ki resevwa Senyè Jezi, l ap vini pwòp ofrann pou Bondye sou lotèl la. Gras a Dye. Demen m ap tounen la ankò. Ke Bondye beni nou tout. A la demen o non de Jezi. Amèn.